Frères et sœurs et amis en Jésus-Christ, que la paix et la grâce de Dieu soient avec vous tous. Non mwen se Pastè Steph. Nou kontan pou nou salye ou epi pou nou envite ou a gade avèk nou pwogram Frè e Sè Kris Kapab. Nou te prepare yon pòsyon de Lekriti, nou ap envite w pou li avèk nou. Tousuit apre, chers amis, nou prale ansanm osi devan le trône de la grâce e nou va envite w pou ale avèk nou. Mentenan, kite nou li ansanm la parole de Dieu, li sou ekran televizyon ou, oubyen pran Bib ou avèk tou. E pasaj ke nou te deziye pou semèn nan se 2 Korentyen chapitre 7, se Pwovèb chapitre 3 vèsè 13 a 14. Pwovèb chapitre 3 vèsè 13 a 14, nou prale li ansanm. Heureux l'homme qui a trouvé la sagesse et l'homme qui possède l'intelligence, car le gain qu'elle procure est préférable à celui de l'argent, et le profit qu'on en tire vaut mieux que l'or. Amen. Le profit qu'on en tire vaut mieux que l'or. Aprezan, chers amis, nou ap envite w pou ale avèk nou devan le trône de la grâce. Pa bliye, nou va bezwen fè sa avèk reverans e respè. Nou va priye pou notre pays d'Haïti. Nou va priye pou les gouvernements établis, les missionnaires et toutes les organisations de secours. Nou va priye pou le pays d'Haïti, ainsi que le pays dans lequel anpil de nou ap viv isi Ozetazini. Nou va priye pou gouvèneman yo e nou va priye pou les hôpitaux, les églises évangéliques. Nou prale ansanm devan le trône de la grâce. An nou pwostène nou, chers amis. Éternel notre Dieu, nous bénissons ton nom. Nous exaltons, Seigneur Dieu, ta majesté divine pour toutes les grâces imméritées, ô Dieu, que tu nous as faites. Nou di w mèsi pou semèn yo ke nou travèse, jou yo, Senyè, ke nou deja veki sou ta divin pwoteksyon. Nou ba w glwa e onè pou tout sa ke w fè pou nou nan lavi nou, paske san ou menm, nou pa te kapab fè anyen. Anpil de nou te nan vwayaj, o Senyè, genyen ki pran vakans, genyen ki ale isi e la, Senyè, ou pwoteje nou tout. E nou mande w, Senyè, ou va kontinye fè sa pou nou, paske w se Pè damou. Nou mande w va priye le peyi d'Ayiti, e nou mande w va beni, Senyè, osi Lèzetazini nan tout desizyon ke yo ap pran. Nou priye w pou gouvèneman yo. Nou priye w pou misyonè yo atravè lemond ki ap travay isi e la, Senyè. Nou priye w pou sòlda yo. Nou priye w pou les malades dans les hôpitaux. Nou di w mèsi pou tout mirak yo ke w deja akonpli, Senyè. O bay pòv yo, Senyè Dye, manje, ou ede yo, ou tounen rega w vè yo menm a chak enstan. O Senyè, ou beni des organisations ki la pou sekourir, Senyè. Nou leve yo devan w. Men gen anpil, Senyè Dye, nan jèn nou yo. Gen anpil nan moun sa yo ke w te kreye a limaj ou ki ankò ap viv nan mond lan, Senyè. O, nou kontan lòske nou li pawòl ou pou nou jwenn Jan 3:16, li di, Car Dieu a tant aimé le monde. Nou konnen w gen yon amou spesyal pou lemond, jiskaske ou te voye pitit ou, Senyè, o an sakrifis pou bay lavi, Senyè, pou sove li. Nou mande w va ede nou, Senyè, ede pèp ou. O non de Jezi. Nou mande w tout gras sa yo, se pa selon merit pa nou, men o non de Jezikri, ki vi e ki rèy dè mentenan e o syèkle dè syèkle. Amèn. Amèn. Ankò yon fwa, chè zanmi, nou kontan pou nou swete w byenvni. Donk, nou menm tou, gen kèlke jou ke nou pa te la, e sa fè pwogram nan li pa pwodui pandan youn ou de semèn. Donk, plis ke sa menm. Donk, sa vle di nou kontan pou nou retounen ankò devan kamera yo, e nou kontan pou nou genyen byeneme yo ki la ap tann pou gade pwogram Frè e Sè Kris Kapab. E nou kontan pou ou menm tou ki ansanm avèk nou la devan kamera e nou ap mande w kijan w ye. Ah, nou trè byen, pastè, e nou vle salye ou, e nou pwofite okazyon an tou pou n salye tout zanmi yo k ap gade pwogram nan koulye la. Wi, wi. Donk, alò, nou ap fè pwogram nan jodi dimanch pou anpil moun ki pa konnen. E maten an, donk, isi e la, donk, kretyen yo te legliz. Ou menm tou, kijan sa te ye pou ou? Mwen kwè w te gen pou preche levanjil maten an. Ya, nou te nan sèvis. Bondye te bay on bèl sèvis, anpil prezans li te la, ya, nou te beni nan moman sa yo. Wi, wi. E nou kontan pou moun, pou anpil moun ki nan Waterbury, ki nan Bridgeport, donk gen legliz sa kote nou te vizite e preche maten an, se L'église de Dieu de la Grande Commission. Donk gen yon asanble nan Bridgeport e gen yon asanble isi nan Waterbury. Donk pou anpil moun ki pa ta konnen, ki ta bezwen yon legliz kote pou yo ale Yeah, gen legliz nan Waterbury, nan North Main Street. North Main Street. E donk, nou kwè ke yo trè byen, yo trè byen, se yon ti gwoup ki devwe pou sèvi Bondye. Egzakteman. Amen. Donk, bon, dòdinè, chak semèn, donk ou gen yon sijè ke nou pote pou nou kapab trete ansanm. E kisa ke ou gen pou nou semèn nan? Semèn nan, nou gen yon sijè ke tout zanmi yo, nou espere gen enterè pou yo swiv. Se, li di, neuf choses qu'il faut savoir concernant la prière. Wi, nou te pale de sa deja e nou kwè ke nou va kontinye pale de sa e nou kontan pou nou genyen li. Yeah, dayè, se yon sijè ke nou konte revni plizyè fwa sou li. Ankò yon fwa, nou envite tout zanmi yo pou yo kapab swiv nou avèk atansyon. Amen, amen. Trè byen, trè byen. Neuf choses qu'il faut savoir concernant la prière. Wi, jodi a, nou pral pale de sa, e pwochèn fwa, nou va pran les principes de la prière selon Luc 11. Ensuite, comment prier d'une manière effective. Wi, wi. Et pour finir, pourquoi prier? Bon, se sa. Nou ta renmen osi avize moun sa yo ki ap koute nou, e ke konvèzasyon nou li va baze jodi a sou yon rechèch ke yon otè, li rele Joe Carter. Donk se yon otè e editè. Donk se baze sou rechèch li ke nou va gen diskisyon sa a. Yeah, les neuf choses concernant la prière. Wi, wi. Yeah, suivan rapò Joe Carter, nou kontan pou nou pataje isi les neuf choses. Les neuf choses en tant que biblicistes ke nou dwe savwa, ke nou dwe konnen konsènan lapriyè. Wi. Donk, premyèman, nou jwenn, an nou di ke. Premièrement, il y a 650 prières inscrites dans la Bible. Ou tande sa, chers amis. Donk, ou menm ki ap li Labib, ki yon biblisist, e yon moun ki atache, k ap etidye Labib, la parole de Dieu, e nou vle fè w konnen, konsènan lapriyè, gen 650 priyè ki mansyone dan Labib. E nou jwenn osi. Il y a environ, deuxièmement, il y a environ 450 réponses conseillées à la prière dans la Bible. Wi, nan tout priyè sa yo, e donk nou jwenn gen 450 ke Bondye li reponn, li reponn, li agreye, e priyè sa yo nan Labib. E twazyèmman. Troisièmement, la première fois que la prière est mentionnée dans la Bible se trouve dans Genèse 4, verset 26. Wi, ou tande sa? premyè fwa ke lapriyè mansyone nan Labib. E nou jwenn se nan Jenèz, chapit 4, vèsè 26, vèsè 26, tande sa l di. Li di, Seth eut aussi un fils, et il l'appela du nom d'Énosch. C'est alors que l'on commença, tande byen, c'est alors que l'on commença à invoquer le nom de l'Éternel. Amen. Yeah, yeah. Katriyèmman, Labib rapòte que Jésus a prié 25 fois, à divers moments au cours de son ministère terrestre. Amen. Donk, Jezikri, pandan 25 fwa nan ministè terès li, donk li gen kontak avèk le Père, le Père Céleste, pa lapriyè, e se bèl bagay. E nou jwenn tou ke lapot Pòl, li mansyone, wi, lapot Pòl, li mansyone, sa se nimewo 5 la. Nou te di w n ap pale de 9 pwen. E senkyèm pwen an, lapot Pòl, li fè mansyon de lapriyè. Swa li ankouraje lè kretyen a priye, swa li egzòte a priye, swa li menm tou priye. Donk, sa mansyone 41 fwa. 41 fwa nan Labib. E youn nan mansyon sa yo ke mwen renmen anpil, se nan Filipyen chapit 4, vèsè 6, li di, Ne vous inquiétez de rien, mais en toutes choses, faites connaître vos besoins à Dieu, tande, par des prières et des supplications avec des actions de grâce. Donk, Labib li envite nou a priye. E donk, lapriyè li se yon bon bagay. Sizyèmman, Labib a prezante plizyè fòm espesifik ke l'individu peut prendre en priant. An priyan. Donk, se vre, gen anpil de nou, e mwen sonje, natirèlman, gen kèk fwa m pa twouve li apwopriye lòske dimanch maten pou legliz ap di kretyen yo pran fòm ke yo vle pou priye. Donk, m pa twouve ke sela apwopriye, paske si dimanch maten tout moun debou, mwen konn panse ke, donk, tout asanble a bezwen debou. Donk, yon pòsyon pa ka ajenou, epi yon lòt debou, yon lòt yon pòsyon chita. Donk, dwe gen amoni ladan. Men, lorsqu'il s'agit de ou menm ap priye, e w ap priye oubyen w nan jèn, oubyen w nan yon moman de priyè, nan yon reyinyon de priyè, donk nou jwenn ke kretyen pran plizyè fòm, fòm ki konvenab, natirèlman se yon fòm ki dwe an reverans, an respè, donk a Dye, paske w ap priye li. Men nou jwenn nan Labib, nou pral pale de, m kwè se 5, lè m te konte li, se 5 fòm de priyè espesifikman ke yon endividi kapab pran pandan l ap priye. An nou wè. Ou kapab chita, asi. Ou kapab priye asi, étant assis, daprè 2 Samyèl 7 vèsè 18. Donk nou ap envite w, ou kapab pran vèsè yo, epi ou va li yo, paske nou p ap gen tan pou li yo ansanm avè w. Ou va wè nan Labib kote kretyen te konn pran yon fòm ki, donk, diferan youn de lòt pou priye. Ou kapab priye pandan w chita. Priye debou. Ou kapab priye pandan w debou. Dapre Mak 11, vèsè 25. Wi, dapre Mak 11, vèsè 25. Ou kapab priye ajenou. Wi, ou kapab priye ajenou. Dapre Danyèl 6, vèsè 10. Dapre Danyèl 6, vèsè 10, amen. Lik 22, vèsè 41. Ak 7, vèsè 60. Wi. Efezyen 3, vèsè 14. Amen. E nou jwenn tou ke yon kretyen, yon kwayan, li kapab priye avèk son vizaj kontre tè. Ou mete ajenou epi ou fas kontre tè. Se yon atitid dimilite li ye. Yon atitid dimilite. Devan Bondye. Wi, devan Bondye. E yon fason tou pou chèche Dye. Yeah, pou chèche Dye. Donk w ap priye, ou kapab priye avèk le visage, la face contre terre. E nou jwenn ke, wi, nou jwenn nan Matye 26, 39 e Mak 14, vèsè 35, kote nan Labib kretyen te konn fè sa. E m panse se espesyalman se Kris lè l te a Jetsemane. Wi, la Bible di ke l mete pasaj sa yo, yeah, se Kris lè l te a Jetsemane. Li mete ajenou e vizaj kontre tè. Donk li t ap enplore papa li pou chèche volonte l. Wi. E donk nou jwenn osi dènyèman nan daprè 1 Timote 2 vèsè 8, Nou jwenn ke lè kretyen kapab priye avèk les mains levées vers le haut, lè men anlè. Labib di, élevez des mains pures. Donk, pandan ke w ap priye Bondye, donk nou jwenn se bèl bagay. Nou jwenn se bèl bagay. E setyèm pwen an, ki sa? Setyèm pwen an, li di lapriyè devait être enseignée. Wi, lapriyè se yon pati ki dwe anseye nan legliz, paske disip Jan yo avèk disip Jezi yo, yo te resevwa ansèyman konsènan lapriyè. Daprè Lik chapitre 11, vèsè 1 a 4, nou jwenn ke non sèlman lè disip yo te mande Jezi, yo ale vè Jezi. Pandan ke Jezi fin priye, la Bible dit dans certains lieux, la Bib pa di ki kote, men di dans certains lieux, Jezi fin priye e youn nan disip yo apwoche li e di, Senyè, ansèy nou a priye, menm jan ke Jan anseye disip pa l yo e a priye. Donk nou jwenn ke disip Jan yo te resevwa ansèyman e disip Kris yo te mande menm donk pou l te anseye yo. E nou jwenn ke nou va pale de sa, mwen kwè, nan pwochèn fwa. Donk ke Kris li te di yo, lè nou ap priye, men kijan, men kijan. E donk se bèl bagay, la prière doit être enseignée. Se yon bagay ke lè pastè, kòm legliz, ta dwe konsidere, donk a fè, a anseye a ses membres kòman priye. Anseye yo kòman priye. Pa di m ou se yon moun ki konvèti depi lontan, donk ou pa bezwen resevwa ansèyman. Disip Kris yo te avèk li, e yo pa t dè novis, men yo twouve ke yo bezwen resevwa ansèyman. Donk, kòman pou yo priye? Kòman pou yo priye? Uityèm pwen an. Nou gen tan pou uityèm? Bon, uityèm pwen an li vas anpil, petèt ke nou va konsidere vini avèk sa la pwochènman, paske uityèm pwen an li enimere nèf prensipo tip de priyè. Donk nou va pale de sa la pwochènman, nèf prensipo tip de priyè. Donk, mwen kwè ke donk ou va bezwen gen angouman pou vin tande tip de priyè sa yo ki anseye nan Labib. Men sa ke nou vle di, se ke lapriyè, ou te di la fwa dènyè, se yon mwayen de kominikasyon avèk Bondye. Donk se mwayen ke Bondye ban nou pou nou kominye, pou nou kominike ansanm avèk li. Donk nou pale avè li, li pale avèk nou an retou. Donk sa vle di nou fè dè demann e Bondye li reponn. E nou te di tou ke priyè la, li pa nesesèman bezwen fèt ke se lè ou gen yon bezwen. E nou pral wè nan tip de priyè sa yo ke nou pral pale la semèn pwochèn kòman se pa sèlman pou mande, donk pa rapò a bezwen nou yo. Donk gen plizyè tip de priyè ke ou va bezwen fè. Men bèl bagay, se ke ou pa dwe pèdi kontak la. Nou te di ke moun priye Bondye le Père. On prie à Dieu le Père au nom de Jésus le Fils et par l'Esprit, par le Saint-Esprit. Donk le Saint-Esprit li enspire nou, e non sèlman ke le Saint-Esprit inspire à notre cœur sa nou dwe mande, men li osi entèsede an notre faveur, li entèsede pou nou. Donk sa se bèl bagay. So ou wè les trois personnes de la Trinité, yo an rapò avèk lapriyè. Wi, yo a lèv lòske nou, wi, lòske nou ap priye. E nou ankouraje kretyen yo pou yo priye. Donk nou ap rete la kòm nou kwè li nesesè pou nou rete la, paske lè nou pa pèmèt ke nou antame nevyèm pwen an, nou va kite uityèm nan e nevyèm nan. Uityèm nan e nevyèm nan. Uityèm e nevyèm pwen an, nou va kite li pou la semèn pwochèn. Men antretan, nou te prepare yon bèl mizik ke nou va entwodui ou, e nou espere ke ou va rejwi w ansanm avèk li, menm jan ke w te rejwi pou w t ap tande nou ap pale de lapriyè. Amen, amen. Donk, chers amis, nou retounen ankò avèk pwogram Frè e Sè Kris Kapab, e nou ap envite ou, donk kounye la, pou swiv nou nan yon ti moman pandan ke nou prale pale ansanm avèk ou de poukisa Bondye li mande nou pou nou priye pou gouvèneman yo ki etabli. E ou menm ki swiv nouvèl pandan e semèn sa yo ki sot pase la, donk ou kapab rann kont kòman gen boulvès, gen boulvès isi e la. E paske gen yon sòt de patizanri nan sa w ap tande. E mwen pa twouve ke kretyen kapab pran plezi nan sa, ni patisipe ladan, paske Labib li fè konnen ke lapot Pòl e li prezante nou kòman nan 1 Korentyen li te trete de kretyen yo ki te nan legliz ki t ap fè pran pati. Paske kretyen pa ka nan pran pati. E nou pa ka nan pran pati. E nou bezwen net. E nou bezwen gen zye nou. Alò, sa ke mwen te vle fè w konprann, se ke malgre gen yon pati ki t ap di, bon, yo pou Pòl, lòt la yo ap di yo pou Jak, yo pou Pyè, Barnabas, eksetera. Men te gen yon gwoup ki di yo menm, yo pa pou nou youn ni lòt, yo se pou Kris. Donk, kretyen bezwen rete nan mitan avèk zye li fikse sou Kris. Sa ke mwen vle di ou pa la, se pa yon afè nan legliz, men se yon afè nan politik ki ap dewoule nan gouvènman yo. Kote, bon, si yon moun fè yon bagay, bon, si se demokrat li ye, tout demokrat dakò avè li, yo sipòte l. Donk, si l se repibliken, li fè yon bagay, bon, tout repibliken pou li, donk yo kont e sa demokrat yo panse, oubyen demokrat kont sa repibliken panse. Donk, nou menm kretyen pa ka ladan li, paske lapòt Pòl, li di ke les armes avec lesquelles nous, en tant que chrétiens, devons combattre ne sont pas charnelles, mais elles sont spirituelles. Mwen vle di pa la ke kretyen bezwen gen rekou a la priyè sou jenou yo. Donk pou priye pou gouvèneman yo, pou priye pou lè majistra, pou priye pou lè wa, paske se sa Labib li mande nou pou nou fè. Donk mwen ap mande ou, donk olye ke ou ta pale pou oubyen kont, men pri remèt peyi yo nan men Bondye. Paske gen yon gouvèneman ki deja etabli, donk petèt ke Bondye gen moun ki pou pran swen, donk si tout bagay ale byen, oubyen si li ale mal, kijan yo menm yo va reyaji. Men mwen santi ke pozisyon pa m se pou m priye, donk si gen reyaksyon ki dwe fèt, pou l pa ta fèt selon patizan, men pou l fèt daprè sa Bondye li kòmande yo pou yo fè. Donk, se konsa mwen kwè li. E mwen ap mande w kretyen pou w priye, priye pou Lèzetazini kounye la, e priye pou lè gouvèneman dèzot peyi, priye pou kote, donk, teworizm, donk, kontinye ap fè raj. Donk, nou konnen Labib te di bagay sa yo, yo va fèt kanmenm. Nou va wè yo. Men sepandan, donk konnen ke Bondye li gen kontwòl dè choz e li p ap bay glwa li a lòm, ni onè li o zidòl. Donk si nou priye jan nou dwe priye, donk mwen kwè ke nou va gen plis siksè. Amen, nou va gen plis siksè. E nou va wè anpil mirak ki va fèt. Paske Bondye konnen mye pase nou, donk sa ki dwe fèt avèk sa ki pa dwe fèt. E sou mo sa a, nou va rete la pou nou gen yon lòt mizik pou ou. Sa se yon mizik donk pa les Haïtiens ki konsène donk le pays d'Haïti. Donk mwen t ap tande li e nou ap kontinye pase yo paske nou konnen delivrans lan pa, menm si l pa lwen, men l pako fèt. Li pako fèt paske anpil pèp ayisyen dan la soufrans, anpil yo mal konprann, donk yo ap mal aji, e donk mwen kwè ke Bondye gen mirak ke l va bezwen opere, e m pa ko wè mirak la. Donk nou ap kontinye espere. An nou tande mizik la, e a toutalè, nou va retounen avèk pwogram Frè e Sè Kris Kapab. Amen. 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 Mwen vle pataje avèk ou yon rapò ke mwen jwenn du peyi d'Haïti. Donk, e mwen kwè gen anpil moun ki ap koute tou. Donk, se ke yon rapò ki fè konnen gen nan tout òganizasyon ki la ann Ayiti pou ede moun, ba yo manje, epi ede bay rad, eksetera. Donk gen yon rapò ki fè konnen ke yo dekouvri yon òganizasyon avèk 3 ou 4 trelè, trelè ou konn gwo trelè ki gen, ki pral jete manje ke yo te gen pou distribye ann Ayiti, pral jete yo yon kote. E kounye la, mwen te sezi pou mande misye kouman fè, bon, yo ale pou distribye, pou bay yo, e yo twouve bezwen pral jete yo. Èske pèp la pa bezwen ankò? Donk, li te eksplike mwen ke tèlman gen pwoblèm, pwoblèm pou rive a fè distribisyon pwodui alimantè sa yo nan peyi a. Donk, trelè yo, lòske yo ta sou wout prale sou lè lye pou fè distribisyon yo, bon, yo anba atak. Bandi atake yo e koze tò a moun sa yo ki ap travay, ki ap kondwi trelè yo, ki ap prè pou fè distribisyon yo. Kounye a, manje yo la, men yo pa ka distribiye yo. Paske lavi wèkè yo, lavi moun sa yo ki ap travay pou distribiye manje sa yo nan grav danje. E li di ke menm kan yo ta rive kòmsi ale sou lè lye avèk trelè sa yo, san ke bandi pa ta konnen sa, men lè yo distribiye manje yo, pèp la resevwa yo, men yo pa ka rantre lakay yo avèk manje a. Paske bandi tann yo, epi yo tiye yo pou yo pran manje yo, pran manje a nan men yo. Donk konsa lè yo vin reyalize ke bay pèp la manje a koze plis moun mouri. Wi, fè plis de tò. Donk a pèp la, donk ke yo pa ta ba li l ditou, donk yo oblije pa kapab distribiye nouriti sa yo pou sovgade lavi moun sa yo ki ap travay e sovgade lavi pèp la, donk ki pral mouri pli ta de fen. Konprann. Ou prann paske bandi nan peyi a anpeche ke, donk, nou ta di poukisa yo menm tou pa ale nan liy e tann pou resevwa manje, paske yo pa fè diskriminasyon, y ap ba yo tou. Men yo pa wè pou yo fè l konsa, men yo la, yo plis vle fè mal e koze di tò, yo koze di tò. Donk nou jwenn ke lè nou mande pou priye, e pou peyi Dayiti, donk, kèk fwa lè w mande nouvèl, gen anpil moun ki di, bon, yo ale, yo tounen, pa gen danje. Men gen yon lòt tou ke w kapab mande, epi ki ba ou nouvèl ki reyèlman efreyan. Yeah, si moun nan e nan peyi a l ap viv. Wi, yeah, li konnen sa k ap pase. Li konnen anpil bagay. Ke ou menm ki annik ale, ou fè 2 semèn oubyen yon mwa ou retounen. Wi. E li konnen. Donk, konsa nou ap kontinye priye e mwen kwè ke, donk, gen mirak ki kab fèt. Bon, nou prale mande kretyen yo kounye la pou pran Bib yo, e nou prale medite ansanm, paske nou pa t vle pase yon lòt mizik, paske, alò, pa avan lafen e pwogram nan, paske nou ta vle pale ansanm avè ou, donk, menm sou sijè sajès la. Donk, nou te pran lapriyè, gen yon moun ki t ap tande tep la, e lòske li te wè lekti ke nou te fè okòmansman, li te atire atansyon m, li di, apa nou pale sou yon lòt bagay, donk nou pa pale sou lekti la. E li pa t abitye avèk content, avèk kontni pwogram nan. Men ou menm ou konnen, ou konnen nou toujou gen, m te bezwen di li, ebyen fin gade pwogram nan pou w kapab wè, paske kozri a, li se yon mòso de pwogram nan, men lekti la, li an rapò avèk etid ke nou fè alafen pwogram nan. E donk, pou ou menm ki ap swiv, ou konnen sa. Donk, nou te li okòmansman, se te nan Pwovèb, chapit 3, lè vèsè 13 e 14, men li deja sou ekran televizyon. Nou bay Bondye glwa difèt ke ou kapab li ansanm avèk nou, menm si ou pa gen yon Bib nan men. Li di, Heureux l'homme qui a trouvé. la sagesse et l'homme qui possède l'intelligence. Amen. L'homme qui possède l'intelligence. Car le gain qu'elle procure est préférable à celui de l'argent, et le profit qu'on en tire vaut mieux que l'or. Amen. Amen. E gen anpil de ou, si ou swiv nou, e san manke, san relach, donk ou va sonje ke nou te pale de la sagesse, les avantages de la sagesse, la semèn, kèlke semèn pase, e kèlke semèn pase. E mwen te vle pale de yon lòt sijè semèn nan, men sa p ap etone ou menm ki konnen Bondye, lè mwen di yo ke se kòmsi Bondye li fòse m, li fè mwen rete nan sijè sa a. Donk mwen deja tape vèsè, tout bagay, men li pa pouse m ditou, e li pa ban m yon mwayen ditou pou m sòti nan sijè sajès la, paske li pa ban m anyen, li pa ban m anyen, se sèlman li retounen m, Lespri Bondye retounen m ankò sou sijè a e siyale m yon pwen ke mwen vle pataje avèk ou ladan l. Petèt ke se pou mwen, petèt ke se ou menm ki ap swiv mwen an, donk ki bezwen tande pwen sa a, e mwen ap mande w pou w pote atansyon a sa. Anpil fwa, chers amis, nou ap priye, nou priye pou des choses ke nou pa ta bezwen priye. Nou pa ta bezwen priye. Le Seigneur li fè m santi sa. Nou pase des tan ap priye pou des choses ke Bondye li deja mete à notre disposition. Li deja ban nou. E oubyen menm si l pako ban nou li, men se kòmsi bagay sa yo, yo ce sont des attachements a yon lòt bagay ki pli enpòtan. E lòske nou ta gen lentèlijans, nou ta gen sajès pou nou dekouvri, donk sa ki enpòtan an, pou nou priye Bondye pou li, pou nou ta genyen li, epi nou t ap wè ke tout sa ke nou t ap mande yo, yo te deja atache avèk li. Ban mwen fè w, ban m ba w yon egzanp. Se kòmsi ou menm ki pral lwe yon chanm dotèl, epi ou pral lwe chanm dotèl la, ou fin lwe li tout bagay, epi w ap enkyete w kounyela pou savon, pou w ap pote sèvyèt beny nan malèt ou, w ap mete yon pakèt lòt bagay nan malèt la pou fè malèt la gonfle, paske w konnen w pral bezwen yo. Men w pa janm rann ou kont ke chanm dotèl la, li vini avèk tout bagay sa yo. Yo deja, pri w peye a deja enkli ni savon, ni sèvyèt de ben, ni anpil lòt bagay ke w ap enkyete w pou w genyen yo. W ap enkyete w pou w genyen yo, paske yo atache, yo vini avèk li. Donk se sa nou jwenn ke Salomon, e lòske li priye, li fè priyè sa nan 2 Kwonik, chapitre premye vèsè 11, e nan 2 Kwonik, chapit premye vèsè 10, an nou li vèsè 10 la dabò, nou pa gen l sou ekran, men nou ap li l pou ou, epi answit nou prale nan vèsè 11 lan. E, men an nou li 10 la dabò. Salomon kounye la a ale li mande Bondye. Li di, Accorde-moi donc de la sagesse et de l'intelligence, afin que je sache me conduire à la tête de ce peuple, car tu pourrais juger, car qui pourrait juger ton peuple, ce peuple si grand? Sa se priyè ke Salomon fè. E nou jwenn nan 2 Kwonik 1 vèsè 11, ou gen vèsè a sou ekran, nou jwenn ke Bondye kounye la, an repons a la prière de Salomon, li dit à Salomon, Puisque c'est là ce qui est dans ton cœur, puisque tu ne demandes ni des richesses, ni des biens, ni de la gloire, ni la mort de tes ennemis, ni même une longue vie, et que tu demandes pour toi de la sagesse et de l'intelligence, afin de juger mon peuple sur lequel je t'ai fait régner. Amen. Donk, kounye a la, Bondye li tande, li reponn a priyè Salomon an. Salomon priye. Salomon priye. E Bondye tande li, li di li, piske se sa ki nan kè w, se sa ki nan kè w pou w mande mwen sa ki nesesè non sèlman pou ou, men pou fè ma volonté, pou fè m plezi. Ou wè byen, chèzami, Salomon te kapab priye pou tout bagay sa yo ke nou jwenn mansyone nan 2 Kwonik lan, petèt ke Bondye te kapab reponn yo. E li kapab pa t reponn, oubyen menm si l ta reponn yo, men se kòmsi lesansyèl la, Salomon t ap manke li. Men Lesenyè, li di l, piske se sa ki nan kè w, se sa w wè pou w mande, donk m ap reponn priyè w yo. M ap reponn priyè la. M ap ba ou sa ou mande a. E anplis de sa ou mande a, anplis de sa ou mande a, anplis de sajès ke w mande pou dirije pèp la, amen, li di o vèsè 12, li di, la sagesse et l'intelligence te sont accordées. Mwen ba ou sa ou mande yo. Mwen ba ou demann ke w fè a, mwen egzose li. Men anplis de sa, je te donnerai en outre des richesses. Li pa t mande richès. Bondye ba li li. Bondye ba li l. Paske Bondye konnen li te gen plan, li konnen sa l bezwen. Sa vle di mwen menm avè w, donk nou bezwen soulye, nou bezwen rad, nou bezwen otomobil, nou bezwen kay, nou bezwen, donk tout lòt bagay sa yo, nou bezwen yo. Se vrè nou bezwen yo, men si nou ta gen sajès avèk lentèlijans, nou t ap wè ke nou pa bezwen priye pou yo, paske Bondye ban nou kò a deja. Li ban nou kò a, li ban nou lavi, li di lavi a plis ke nouriti a, e li di li plis ke kò a, plis ke vètman an. Donk si li ban nou kò a, li konnen ke nou pa ka mache tou ni. Li konnen sa, paske li ban nou kò a. Li di, si nou ta gen entèlijans, maten an mwen tande sa nan legliz kote mwen ale a, si nou te entèlijan pou nou konnen sa pou n mande Bondye, donk nou t ap beni doub fwa. Paske Bondye t ap non sèlman ban nou sa nou bezwen an, epi li t ap ban nou lòt bagay yo tou. Men nou pa gen entèlijans. Nou pa gen sajès. Paske nou pase tout tan an a fè jèn, a fè jèn pou viza a, tandike se li ki ban nou paspò a. Amen. Nou pase tout tan nou a fè jèn, donk pou nou, pou des choses qui sont déjà attachées à l'essentiel la. À l'essentiel. Paske Lesenyè li di, bon, si ou ban m glwa, si ou ban m glwa, donk m ap beni w. Lesenyè deja di, si ou fè m delis kè ou, mwen ap ba ou tout sa ke w bezwen. Donk si mwen menm avè w nou gen entèlijans, kounye la nou pa enkyete nou de sa nou bezwen yo, men nou ta dwe enkyete nou pou nou fè de Letènèl les délices de nos cœurs. Nou ta bezwen enkyete nou kounye la pou nou mache selon volonte li, pou nou obeyi pawòl li, pou nou fè sa li mande nou pou nou fè, pou nou fè l plezi. Pou nou obeyisan a Letènèl. Donk pou nou soumèt nou, pou nou gen la soumisyon. Donk kounye la, lè w ta mande Bondye soumisyon, ou mande l lafwa, ou di Senyè, ede m pou mwen kapab mache pli pre w. Ede m pou mwen fè volonte w. Ede m pou mwen soumèt a pawòl ou. Kounye la, lè w ta priye pou bagay sa yo, e Bondye li reponn priyè yo, ou t ap wè nan soumisyon an tout benediksyon ke w t ap jwenn ki deja atache ladan. Amen. Ou t ap wè tout benediksyon yo san w pa bezwen mande yo. Men nou pase tan nou kounye la ap fè jèn pou lòt bagay. Bon frè m, sè m, Bondye li deja mennen w isi Ozetazini. Donk, tout moun ki, rann ou kont ke tout moun, gen, si gen 500 moun isi, petèt gen 350, donk ki te vini nan menm kondisyon ke w vini an. E kounye la nou jwenn ke tout 350 sa yo, genyen ki sesi, gen ki sela, pitit yo, donk gentan nan kolèj, yo diplome nan tèl bagay. Bon, tout moun sa yo, lè w ta konte pou wè genyen ki achte kay deja, genyen ki gen otomobil, genyen ki tout bagay. Men nan menm kondisyon ke w ye la, se ladan l yo te vini. Men Bondye deja ouvri pòt pou yo. Paske li di, Mwen ba ou lavi, lavi a li plis ke bagay sa yo ke w ap enkyete w la. E li di vètman pa anyen devan kò a. Li di gade les oiseaux du ciel. Donk yo pa plante, yo pa seme, men gade jan yo vèti, yo byen bèl, yo byen bèl. Li di gade yo, yo vèti, yo byen bèl. Li di zwazo yo, pa anyen devan w paske ou se l'enfant de Dieu. Men le Senyè li revèti yo. E gade ou menm, li di, ne vous inquiétez donc de rien, mais en toutes choses faites connaître vos besoins par des prières, des supplications et des actions de grâce. Men anpil de nou, nou pase nou fè priyè, siplikasyon yo, men nou pa janm panse a aksyon de gras la. Nou pa janm gen tan pou sa. Men nou jwenn ke Salomon, li te, la Bible dit ke li beni anpil. Li beni. Li beni. Et Letènèl di, Je te donnerai en outre des richesses, des biens et de la gloire, comme n'en a jamais eu aucun roi avant toi, et comme n'en aura aucun après toi. Amen. Donk Salomon, li te beni. Mwen pa konnen lavi de Salomon, donk kisa ladan l ki pa t fè Bondye plezi avan ou aprè, men nou jwenn ke la, sa te fè Bondye plezi anpil, paske Salomon te wè fè Bondye, sèvi Bondye, se te la premyè choz. Kondwi pèp Bondye a selon volonte Bondye, se te la premyè choz, faire la volonté de Dieu. E le Senyè li di, puiske se la, se sa ki nan kè w, pou w fè volonte mwen, e ou mande m sajès e entèlijans pou w kapab fè volonte m, ou pa mande ni richès, ni glwa, ni menm yn long vi, men ou mande sajès e entèlijans pou w ka fè volonte m. Donk, m ap ba ou sajès e entèlijans, e anplis de sa, m ap fè ou gran pase tout lòt moun. A, m ap fè ou gran pase tout lòt moun. Pa gen okenn wa ki te gen lasajès ke Salomon te genyen, ni ki te gen richès ke Salomon li te genyen, paske li te agreyab a Dye. Chers amis, donk, le Senyè li te vle m pataje, petèt ke se pou mwen, petèt ke se ou menm k ap koute m nan, se pou sa le Senyè li te vle ke ou tande pawòl sa a, e mwen swete ke ou fè bòn aplikasyon de sa. Fè bòn aplikasyon de sa. Paske li te vle ke mwen rete la. Donk nou ap rete la nan moman sa pou nou prezante ou donk dènyè mizik sa, e pakèt mwen deja mare. Donk se sa ke nou pral tande avan ke nou kapab pran konje de ou pou semèn nan. An nou tande mizik la kounye la. Ok. Bon, chè zanmi, nou byen kontan. Mwen byen kontan pou moman sa a nou te kapab pase jodi a. Jodi dimanch aprèmidi, jodi a se konbyen? 20 out. 20 out, chalè a li kòmanse monte anpil. E toutalè, septanm ap rive pou lekòl rantre ankò, pou lekòl ouvri ankò. Donk, nou espere ke nou va rete ansanm, nou va rete ansanm. Maten an, nou te tande nan Sòm 133, li di, Oh, voici qu'il est bon, qu'il est agréable pour des frères de demeurer ensemble. Li di, se la Bondye voye benediksyon yo e lavi pou letènite. Donk, chè zanmi, nou vle pran konje de ou pou semèn nan, men nou va avèk ou ankò la semèn pwochèn e nou kwè ke ou menm tou, ou va avèk nou la semèn pwochèn. Nou di mèsi a frè Wilner Frédéric, donk ki enjenyè e donk operatè nan pwogram nan. E donk nou di mèsi a sè Yvette ki ansanm avèk nou. E frè Fanel li pa la aprèmidi a, men nou kontan pou nou di orevwa e la semèn pwochèn pou yon lòt emisyon menm jan. Ke Bondye beni w.